Toujou nan menm perimèt sa a, operasyon lapolis yo t ap kontinye. Yo rive arete 2 jounalis ke n ap gade la a. Yonn nan jounalis sa yo se Banat Daniel ak Richelson Cenejuste. Richelson Cenejuste ap travay nan radyo Pa Nou, tandike jounalis Banat Daniel ap travay nan radyo Regard. Mesye sa yo, yo te nan yon machin sèvis plak de leta, SE 06202, yon Toyota Land Cruiser koulè blanch. Nan machin sa a, lapolis te jwenn an posesyon mesye sa yo, yon fizi mak Ruger seri 480 10 4 8 4, 480 10 484, 2 pistolè de mak Glock 19, jenerasyon 4, kalib 9 milimèt, seri PW 539, avèk yon chajè ki te gen 15 katouch, 10,250 goud, 4 blòk chekye ki sou non Banat Daniel ak pyès idantite li, 2 telefòn pòtab, yon mak Samsung koulè nwa epi yon iPhone.